Gwo bonjou ou bonswa avèk tout moun k ap gade ti bout show sa jodi a. Videyo sa li un peu spesyal paske se yon videyo kote ke n ap prezante senpati nou avèk tout pèp ayisyen an, paske n ap viv yon peryòd la ki vrèman difisil e ke nou konnen ke antanke moun ki nan medya, se responsablite pa nou pou nou pote soutyen nou avèk pèp la, pou nou kanpe bò kote pèp la e espere ke bagay yo ap chanje demen. Nou fè videyo sa tou nan lide pou nou eskize nou oprè de odyans lan, fanatik nou yo, paske yè se te lè pou nou te lage epizòd nimewo 6 la. Men nou tout konnen sa k pase a, sa te vin fè ke nou te ranvwaye epizòd 6 la pou yon dat ilteryè. Paske nou konnen kounye a gen pi gwo ijans nan kominote a, gen de bagay ki pi enpòtan pou nou jere nan kominote a ke pibliye epizòd. Pou kounye a nou kenbe dimanch demen an a 6 zè di swa pou nou lage li, men sa ka rive tou si bagay yo vini an chanje nou ka pouse l on ti jan plis. Men pou kounye a, epizòd 6 la ap lage dimanch a 6 zè. Nou di pèp ayisyen an rete pridan, rete pridan, fè tout sa lapolis avèk gouvènman mande, paske lavi moun pi enpòtan ke pran risk. Metye nou se fè fim, se fè fim epi prezante materyèl vizyèl pou pèp la ka divèti yo. Donk n ap kontinye fè sa paske fò lavi kontinye aprè tou. Nou gen lòt pwojè k ap vini sou chanèl la, men pwojè Limit Lanmou an l ap kontinye. Nou fèk fini avèk 10 epizòd nou fin choute e ke nou pral rekòmanse choute ankò on 10 lòt epizòd ankò imedyatman ke sitiyasyon an chanje. E ke n ap kenbe nou update, n ap kenbe nou up to date, n ap di nou kisa k ap fèt, nenpòt sa ki deside bò kote team nan, paske se devwa nou pou nou kominike ansanm avè nou, e se nou menm ki t ap sipòte pwojè a dès le début. E gen moun ki la, chak epizòd ki lage, yo gade tout, yo kòmante e nou kontan sa. Nou konnen nou genyen de nouvo abòne, nou gen pratikman 200 abòne nan semèn ki sot pase a la sèlman. Donk, nou twouve li enpòtan pou nou fè yon ti pale de pwojè a anplis pou nouvo abòne yo, epi pou rafrechi memwa moun ki la deja yo. Pwojè a rele Limit Lanmou, se yon pwojè k ap swiv Rosie ansanm avèk Carlo au centre, epi sou kote, l ap swiv Rita ansanm avèk Josué. Carlo ap koze avèk Rosie lontan, men Rosie genyen ti pwoblèm li pa ka reponn Carlo paske non sèlman manman l pa vle pou l renmen avan l fini lekòl, men tou li pa fin kwè nan pwopozisyon Carlo a, malgre ke li gen ti santiman pou Carlo. Rosie, pou m di w byen, m pa pòte m byen se par le fait que ou domine m twòp. Kòman sa? Kit konsan, kit enkonsan w ap domine m. Rosie, ou pa janm kite lespri m. Menm lòske m ap dòmi, se. A yon sèten degre, l ap deside ba Carlo kè l, men l pral dekouvri sa Carlo ap mennen, sa ap vin rann nou poze kesyon, èske lanmou ap posib? Èske lanmou an pa gen yon limit nan ka sa a? Toutotou de istwa Rosie avèk Carlo a, gen yon ekip lòt ti istwa k ap dewoule. Pa egzanp, nou gen istwa Josué ki se èks mennaj oubyen èks nèg Rita ki bezwen tounen ansanm avè l, tout sa l fè l pa kapab. Jis tande m, vire machin nan pou al lakay mwen. Ou serye? Hee! Alon Jezi sa vire machin mal la. Sa k gen lakay ou? Ki djaz k ap jwe lakay ou? Nou gen Anatole k ap bay Kala chantaj pou Kala ba l wè chat la. Men mwen menm, Kala, m pa gen pwoblèm depanse pou li. Pandan w ap di sa menm, je Kala sanble pi kale ke ti blak la wi. Bon ki fè w, dèfwa wè nan lavi, moun ou wè k montre w je pi kale a, e yo menm yo ka pi manevre. Nou genyen Konpè Bòzò ki jwe pa Rostaco Prévil. Konpè Bòzò li menm se yon nèg, se jenn ti fanm li renmen alòske li fin granmoun. Ti medam sa soti pou yo kale tèt li. Ou pa vin pran ti bo avèk 3000 goud ou a? E sou tab nan mache ou vin la? Sa vle di e Katia ou pap jere m. Sa m pral jere w la granmoun? Granmoun lè kòb la fin kontwa tounen kote m tande. Epi l bòde ankò wi. Map rele w pou m ka vin pran e rès 12 mil goud lan. Fanm sa ap gen l kanmenm. Li mèt te mande m 30 mil goud, map ba li l. Epi m tèlman renmen fanm sa, m te nan fanm ba li ton ti dlo. Nou genyen Reginald ki Ozetazini. Reginald se frè Josué an Ayiti. Nèg sa yo ap regle ti afè gang yo ansanm, ti afè dwòg yo avèk ti afè zam yo ansanm. Nou genyen yon ekip ajan DEA ki dèyè Reginald pou yo arete li. Nou gen yon lòt liy tou ki se liy Tanya ki se yonn nan sekretè nan ofis DEA nan zòn Miami, Little Haiti, ki gen istwa pa l l ap regle tou a yon sèten moman ki ka menm rive travay pou Reginald. Nou genyen Ashley, Ashley ki se yon bèl ti fanm k ap chache nèg ki gen lajan ki pa vle wè Alfred. Ashley, sa fè lontan ou konnen nan zòn nan, ou se sèl grenn fi ke m renmen anpil. E m toujou di w sa, m pa kenbe sa nan kè m. M pataje sa avè w. E konbyen fwa mwen menm pou m di w ou pa stil mwen? Nou genyen gang Josué a ki konpoze l de Blood New York. E nou konnen Blood New York se yon gwo aktè nan kominote a. Jan l lèd la, se konsa kè l lèd. Pa fè anyen non mesye. Epi li nan lekòl sa, li nan lekòl sa men non. Wè depi talè a ou l swaf dlo, l swaf dlo. Yon ti dlo non mesye. Son ti dlo sa, e djòl ou an so la. Nou genyen Polo nan team nan, nou genyen aktè Jacques. Donk nou gen yon ekip moun e nan team nan e ke pwojè sa li menm se yon pwojè ki ase enteresan. Mwen ankouraje nou gade epizòd yo, moun ki fèk vini, ale nan epizòd ansyen yo, gade sa k ap fèt e ke share li avèk fanmi nou, paske pwojè a se yon pwojè ki ase enteresan. Pwoblèm pou m peye lekòl pou nou. E fò m peye lekòl pou nou paske m kwè nan ledikasyon. Sof ke mwen di nou konsa, m gon ti kòb la, kòb sa m poko ap depanse l pou lekòl. Ebyen si w pa ban nou l, yo pap kite nou konpoze non papa. Poukisa w ap fè sa? Mwen menm ou konnen fò m konpoze. Nan epizòd 6 la, kisa nou gen pou nou wè nan epizòd 6 la? Sitou, nou gen pou nou kontinye devlope karaktè Konpè Bòzò a ansanm avèk Katia, kote ke nan epizòd 5 la nou te wè ke li difisil pou Konpè Bòzò bay timoun li kòb pou yo peye lekòl yo, alòske Konpè Bòzò ap sere kòb pou l pote bay jèn timoun k ap kale tèt li. N ap gen pou nou kontinye devlope pati sa nan istwa a. E n ap gen pou nou kontinye devlope kesyon Jozye ki bezwen tounen avèk Rita, ki pa konn sa pou l fè e ki about. E n ap tcheke kesyon gang Jozye a tou ki gen pwoblèm minisyon, eksetera. M ap tou di nou sa, ti sa nou genyen yo, jere yo. On sèl bagay, si w ap plede pran lajan granmoun nan, ou konnen fò w kouche ansanm avèk li. Wi, m ap kouche avè l cheri, li pa ka ban m kòb pou m pa kouche avè l. Menm ke m pa kouche avè l anpil, anpil, ou konnen vye granmoun sa m pa pral nan plede kouche ak granmoun sa konsa san rete, men kanmenm m ap ba l on lage. Donk s on gwo epizòd, s on gwo bout epizòd e nou espere ke bagay yo amelyore e ke dimanch a 6 zè n ap wè. Pa gen pwoblèm, se te Enock pou Limit Lanmou avèk 509 Media Group.